Pico. E fanatik Pico Guitar de A a Z, nou salye w e nou di w byenveni ankò pou yon lòt videyo kote ke jodi an nou pral pale w de non kòd gita yo, non kòd yo. E men avan ke nou kòmanse, m pral fè w fè konesans ansanm avèk nòt mizik yo, kòman yo rele yo, kòman yo ekri yo, e ba w kèlke ti definisyon, pa anpil, pa anpil, epi e ba w yon sèl egzèsis pou al kòmanse fè dwèt ou yo move, pou al kòmanse bouje dwèt ou yo, epi pou kòmanse prepare w lè w pral fè akò, e pou kapab alèz, pou kapab alèz fòk ou fè l. M pa vle pou panse ke egzèsis la senp, e se gwo bagay ou bezwen fè, non. Paske se yon egzèsis ki senp, ki pa sanble a anyen, men pa kont se li menm ki pral pèmèt ou jwe yon seri de mizik devan. Si ou pa ka fè l, ou p ap ka jwe klasik, gen yon seri de mizik ou p ap janm ka entèprete. Gen yon seri de bèl bagay ou p ap janm ka fè a dwèt ou. E sa k fè mwen konseye w fè l, menm lè w wè l senp, menm lè w pa wè l sanble a anyen, fè li. E nan pwochen videyo a, w ap konprann sans li. M ap tou montre w sans li. Men nan pwochen videyo ke w pral gade a, w ap tou santi sans li paske w pral fè l, ou pral egzekite l ou menm avèk pwòp dwèt ou. La mizik gen 7 nòt de baz. M oblije di de baz pou kapab byen konprann sa ke m ap di an. Men la, mwen pran egzanp de gam de do majè. M poko ap antre nan gam avè w non, men m jis pran egzanp lan pou kapab konprann li. N ap wè mwen ekri an chif women. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wè? Ok? Men 4 la. Men 4 la, wi. Atik iv. Gen moun ki konprann sa m ap di a, wi. Byen si ke n ap ri. Pa gen pwoblèm, m pa nan politik. Ann ale. Ok, mwen pran egzanp gam de do majè. Souvan nou konn tande do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Nou konn tande l. Ebyen, se yo menm ki la. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Si m ta kab jwe l nan gita pou nou, nou ta kab tande. Wè. Se li menm. Ou ka fè l plis egi. Sa se do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ok, nou wè m fè 8 nòt, men se 7 li ye paske do sa se repete l repete. Do sa se repete l repete. Se menm li menm nan. Se sa m t ap pale de oktav. Lè m t ap prezante gita, lè m t ap di gita 2 oktav, lè m t ap fè referans ansanm avèk douzyèm kaz la, se menm nòt lan, se de mi a mi. Men menm jan de do a do se yon oktav. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vin bay 8 nòt. Yo oblije kontwole l paske li pli egi ke sa. Men se menm non an. Ok? Donk gam sa se yon gam ki gen 7 nòt, avèk premye nòt lan ki repete pli egi ki vin fè 8. Ok? Men se 7 nòt mizik. Nou te ka di gam nan gen 8 nòt, men se 7 nòt mizik ki la a. Ok? M ap jwe l pou nou ankò. M ap toujou pwononse yo an fransè, men pa kont, m ap toujou ekri yo an notasyon inivèsèl. Sa se fransè, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Sa se la notasyon fransèz. M byen di, piga n al di notasyon fransè non. Gramè, notasyon fransèz. Notasyon feminen. Sa se la notasyon fransèz. Men, si ou rankontre yon mizisyen chinwa, yon mizisyen italyen ki pa pale fransè, yon mizisyen ameriken ki pa pale fransè, ou pral di l sòl, li p ap konprann. Ebyen, se sa k fè mesye yo, yo itilize yon notasyon inivèsèl. Men notasyon inivèsèl la, yo sèvi ansanm avèk lèt alfabè ameriken an. Ok? A, B, C, D, F, G, H, ok? Men kòm se 7 nòt mizik lan genyen, yo pran 7 nòt. Kisa mesye yo fè? Yo pran la. Si w download yon metwonòm sou telefòn ou, ou mèt fè l, paske ou pral bezwen l, lè m pral pran chapit ritmik ansanm avè w. Metwonòm nan, li bay nòt la. La sa, E. Ok? E. Tou aprann yo, paske tout lè m pral ekri, se avèk yo m pral itilize. M p ap ekri konsa lè m pral fòme nou. M ap fòme nou ansanm avèk alfabè ameriken notasyon inivèsèl la. Sa k fè m vle nou tou aprann li. Ebyen, metwonòm nan bay E, ki se la. Ebyen, yo di y ap kontinye jiskaske yo rive nan 7 nòt la. Yo di E, E, B, C, D, E, F, G. E, B, C, D, E, F, G. E, B, C, D, E, F, G. Se kòmsi w ta kab di A, B, C, D, E, F, G. Ok? Men se alfabè ameriken, yo pwononse l nan lang ameriken, nan lang anglèz. Ebyen, ki vin koresponn avèk la, si, do, re, mi, fa, sòl. Epi rive sou la ankò. Ok? Donk, nou ta ka di mesye yo, yo te chwazi li, epi yo kreye sa ki rele gam de la. Wè, si m ap ekri pou nou, E, B, C, D, E, F, G, E. E, B, C, D, F, E, B, C, D, E, F, G, E. Ok? Ebyen, sa se yon gam. Sa se gam minè natirèl. Nou pral gen pou nou devlope gam sa ba ou. Ebyen, vin fè ke ou pral wè gam sa, gam minè natirèl sa, se menm li menm ki se do majè sa. Yo rele sa relatif. Sa vle di menm jan si w ap jwe an do majè, ou ka jwe gam sa, si w ap jwe nan menm do majè a tou, ou ka jwe gam sa tou. Ok? Donk, ou ka jwe gam sa tou. Ki se relatif de do majè. Gen twòp lank. I'm sorry. A, B, C, D, E, F. Ok? M ap gentan eksplike nou sa. Sa se chapit lè m pral antre nan gam ansanm avè nou pou m byen eksplike nou lè n ap jwe ki gam pou nou itilize. Men lèt yo se an majiskil yo ye. Pa janm, pa janm, pa janm ekri yo an miniskil. Se toujou majiskil. Ok? Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ok? Do a se si, re a se di, mi an se i, fa a se f, sòl se g, la se e, si se b, do se si. Mwen di e, piga nan al fè zuzu, kòmsi se fransè n ap pale, n ap di e. Non. Pa gen sa. Se e. Griyen dan w. E. E. Ki vle di la. I. Ki vle di mi. Se pa mi, mi kay ki nan do la non. Mi, nòt mizik. Mi. I. Di. Wè. Si. Si w bezwen di sòl, se G. Si w bezwen di si, se B. Si w bezwen di fa, se F. Se konsa nou pral fonksyone. Se avèk lèt alfabè ameriken yo nou pral fonksyone, ki se notasyon inivèsèl, yon fason pou pa kwense. Si w kwaze yon Ameriken, ou ka pale avè l de mizik. Ou kwaze ak yon Chinwa, ak yon Ejipsyen, ou ka pale avè l de mizik, paske li menm tou l ap konnen l, paske l konnen mizik se inivèsèl, mizik ka voye l sou nenpòt ki kwen, nan nenpòt ki kote sou planèt la, li ka kwaze avèk de lòt mizisyen, enbyen fòk yo ka dyaloge, fòk yo ka pale, fòk yo ka montre sa yo konnen. Se sa k fè se sa yo pou nou konnen. Ok? Nou prale. Nou pral di kisa on nòt ye. On nòt. Souvan nou toujou tande mizisyen ap di, nan ki nòt w ap jwe la? Non, pa di sa. Paske on nòt se on son. On nòt, une note est un son. Un son est une note. Donk, m pa ka fè tout tan m ap jwe sou on grenn nòt. Ou pa kab di m nan ki nòt m ap jwe. M gen dwa ap fè on bèl bagay la, epi m fè on nòt. Ou gen dwa di, wow, nòt sa bèl wi, ki nòt nòt sa ye la? Lè sa a, si se si bemòl, m ap di w si bemòl. Si se fa dyèz, m ap di w fa dyèz. Si se sòl mwen fè, m ap di w se sòl. Si se re, m ap di w se on re wi m fè, ki bèl konsa. Èske w konprann sa m di w lan? Paske on nòt se on son. Nenpòt ki son ou tande nan lari a, se on nòt li ye. Se on nòt mizikal li ye. Ou tande on bagay fè blow! Se on nòt li ye. Ou tande on ti bebe kriye, yeah! Se on nòt li ye. Moto a fè, humm, se on nòt li ye. M pral montre w. Konprann? Se on nòt li ye. M pral fè w tande. Men. La, ou te kapab di, se on machin ki klaksonnen? Enben, se on nòt. Se on nòt klaksòn nan ye. Ou ka di se bèf bò lakay ou a ki ranni, se nòt bèf la fè. Konprann? Ebyen. Ou ta ka di se on machin oubyen se on moto k pase bò kote w la, se yon nòt li ye. Sof ke ou pral konnen, gen de son w ap tande nan lari a, gen yon enstriman ki pwòp a li menm ki ka fè l. Gen de son frape, gen dwa se nan batri w ap ka jwenn li pi byen. Gen de son, gen dwa se nan yon flit, se nan yon enstriman avan w ap ka jwenn li pi byen. Se pa ke ou p ap ka jwenn li nan gita la non, oubyen nan yon kibòd non, men l ap pli rapwoche de yon enstriman avan petèt. E se sa k fè, w ap wè gen envansyon flit e saksofòn e de bagay ki pou tradui de son dan la nati, nan forè, de son ti zwazo, de bagay konsa. Donk, yon nòt, se yon son. Se ansanm de plizyè son ki ka bay yon akò. N ap gentan vini sou sa. Poze toujou. Kounye a la, n ap antre nan kòd gita yo. Gita a, li gen 6 kòd. Se pa fil non mezanmi, di kòd. Lè nou kwaze yon ameriken, lè nou kwaze yon fransè, nou di l fil, li p ap konprann. Se kòd, les cordes de la guitare. Gita a, li gen 6 kòd. Ou kontwole yo, men gita la, ou kontwole l anba, rive anwo, anba, rive anwo. Sa k pi fen an, ki pli egi an, li se premye kòd. Sa k pli grav la, li se sizyèm kòd, li anlè. Ok? Yo rele yo mi, si, si w ap gade la, mi, si, sòl, re, la, mi. Sa se kòd gita yo. Mi, si, sòl, re, la, mi. Si w ap gade, premye kòd la avèk sizyèm kòd la, yo gen menm non. Sèlman gen yonn ki plis egi. Premye a plis egi. Mi. Mi ankò. Se grav li pi grav sèlman. Men se menm bagay la. Mi. Mi. Sa vle di lè w ap jwe nan gita, tout sa ki posib pou fè sou premye kòd la, ou ka fè l tou sou sizyèm kòd la. Paske se menm non an, se menm nòt la. Si yon bagay pa pèmi pou fè nan yon kaz sou premye kòd la, ou pa ka fè l tou. Men depi l pèmi, ou ka fè l sou de kòd yo. Sa ap depann de kisa w vle fè pase, de ki feeling ou, de ki emosyon ou. Paske la musique est une question d'âme, est une question d'émotion, se yon bagay nanm li ye. Se ou k konnen si se egi an, si se nòt lan, se ou k konnen kisa w ap fè. E se sa k fè, ou pral rive pli devan, ou pral jwenn de akò bare, kote ke l ap pran ni premye kòd lan, ni sizyèm kòd lan. Sa yo se bagay ki pral byen fasil pou nou pa bay tèt nou pwoblèm. Ok, men yo sèvi ansanm avèk lèt ameriken, alfabè ameriken an. Jan m di w lan, se avè l n ap toujou sèvi. Menm lè w wè m di si, se B m ap ekri. Menm lè w wè m di mi, se I m ap ekri. Menm lè w wè m di la, se E m ap ekri. Ok? Se mi, si, sòl, re, la, mi. Se I, B, G, D, E, I. Se konsa li ye. Ebyen, gen yon gran pwofesè nan le petit conservatoire an Frans, pou misye te ka pèmèt etidyan yo, yo memorize lèt yo byen, ebyen, misye vin avèk yon fraz. Yon fraz m konnen ki trè enpòtan, pa sèlman nan domèn mizik non, men nan lavi a. Paske tout sa w ap fè, fòk ou egzèse li byen. E ou p ap janm konnen tout bagay yon sèl kou, se gradyèlman w ap konnen tout bagay, men ki mande pou fè kèk ti rechèch, pou dechifre, pou chèche. Depi w ap dechifre, w ap jwenn de sekrè, de bagay ki te parèt difisil, ap vin trè fasil pou ou. Tout sa k sekrè, se sa w pa konnen. Kounye a la, ou poko konn jwe gita, gita se yon bagay maji, se yon bagay sekrè. Men apre sa, se pandan ke ou wè gita se yon bagay maji, kèlke tan apre, depi ou bay yon ti tan, kèlke tan apre, moun pral wè se ou k ap fè maji avèk la gita. Yo di, shit man, sa misye ap fè yo la, waw, se, waw, se bagay maji misye ap fè la. Men, avan sa, gita te maji pou ou. Mizik te maji pou ou. Enstriman sa ki te maji pou ou a, kounye a ou vin ap fè maji avè l. Ebyen, Kisa l di? Li pran chak lèt kòd gita yo, I, B, G, D, E, I. Epi li di, egzèse byen, gradyèlman, dechifre avèk efikasite. Wè? Mwen renmen fraz la. Egzèse byen gradyèlman, dechifre avèk efikasite. Pran san w, egzèse, ti egzèsis m pral ba ou yo, pran san w, fè yo byen, pa prese, paske rapidite a ou pral jwenn li san ke ou p ap menm fè efò pou li. Pran san w, fè li dousman, epi gradyèlman, w ap wè, w ap dechifre, w ap dekouvri de sekrè avèk anpil efikasite, epi sa w tande a, Ou gitaris wi haha pa gen moun ka anpeche w gitaris.